oubyen bonswa, sa pral depann de ki kote w ap tande nou nan mond lan. Jodi a, n ap prezante w Makesous an kreyòl. Donk, nou genyen fenèt sa la, nou genyen pil ikon sa yo. Donk, Makesous se yonn nan ikon ke nou gen la yo. Men ikon Makesous la, li menm, paske li gen aplikasyon li, w annik enstale aplikasyon an. Men aplikasyon an, w ap jwenn li sou paj Makesous la, men w p ap jwenn li sou Play Store, ok? Ou p ap jwenn li sou Play Store oubyen App Store. Se sou paj aplikasyon an w ap telechaje l. Ok, donk kijan pou kapab konekte nan Makesous? W ap klike sou ikon nan. Konprann? Lè w rive la, ba w ekran de byenveni an. Epi, w ap klike sou 3 ti ba sa yo ki nan kwen sa la. Epi, w ap klike sou login. Epi la, anlè isit, w ap mete username ou, anba w ap mete modpas ou. Tape modpas la. Apre sa, m klike sou sign in. Depi w wè li fè login successful, successful, se ke li bon, w ap tann li pou l kapab konekte. Ok, w ap tann li pou l konekte. Mache, l konekte nòmalman. Ok, bon, kòm m te gentan sou li, mwen gentan fè 32 pwen pou jodi a. Konprann? W ap fè 32 pwen. Yo mande w 15 pwen chak jou pou kapab kalifye pou bonus pool. Bonus pool la, m pral montre nou kisa ke li ye. Pou jwenn bonus pool la, ou pral nan 3 ti ba sa yo. Ou pral nan komisyon e-wallet. Komisyon e-wallet. Lè w rive nan komisyon e-wallet, ou pral klike sou wallet. Ou rive nan wallet, ou wè, men kijan wallet ou prezante. Donk sa e kòb ke ou ka retire kounye a. Sa e minimòm kòb ke ou ka retire. Sa se komisyon ou jwenn sou ekip ou. Sa se fast start bonus, moun ki antre sou lyen ou. Moun ki te mèt pa antre sou lyen ou, ou jwenn komisyon sou li. Epi sa, se sak bonus pool la. Pwen w ap fè yo, se yo menm k ap, e ti santim sa yo, k ap bagay ki vin ba ou 1 dola 19 ke mwen menm mwen gen la. Ok? E ke de jou an jou y ap ogmante depi ke ou fè pwen yo chak jou. Ok. Kisa ke nou genyen ankò pou nou kapab prezante? Kisa nou gen ankò pou nou kapab prezante? Donk, mwen ap prale la. Tout sa w ap fè nan sou paj la, fò w kapab toujou klike sou ti kay sa. Ti kay sa ki se home, pou kapab retounen. Ok? Nan nenpòt kote ou te ka wè w ye, ke w angaje, enben lè pou klike sou ti kay sa, w ap retounen. Ap mache. Donk nou kapab wè kijan paj Makesous sa prezante. Ok. Ok. Nou te sot wè ki kote kòb nou ye, etsetera. Mentenan, nou pral wè kote ke nou ka ekri yon moun yon mesaj. Ikon sa, se pou ekri nenpòt moun ki zanmi avè w sou Makesous. M pral ekri yon moun la. Klike sou li. Klike sou li. La, w ap wè se dènye pòs ke m te fè a. Dènye pòs ke m te fè a, li toujou parèt anba nan pwofil mwen. Dènye pòs ke mwen fè sou paj aktivite ke m fèk soti la. Ok. Donk, nou wè notifikasyon yo. Men lè w monte, w ap wè mesaj. Ok. Moun sa, m ekri nenpòt 16 mesaj avè li. Repons, etsetera. Moun sa, m ekri nenpòt 5 mesaj avè l. Etc. Sa se moun ke mwen pale avèk. Kounye a m pral salye patnè m. M ap klike sou sijè ke m te pataje a, m ap klike sou sa, epi pou m kapab bagay. N ap monte, n ap monte ankò. Ok. Tout mesaj yo la. Dènye mesaj la ap anba nèt. Pou kapab reponn li. Paske depi ou te gentan pale a moun nan, se reponn w ap reponn li. Ok. Sa se nan pati sa a w ap klike. Ok. Sa k ap fèt bro? Ok. Epi ou voye l nan send reply la. Ou voye l la. Ou wè l depi l soti la, se ke mesaj ou ale. Ok, isi menm se notifikasyon. Ou gen dwa klike sou li, epi l ap voye w nan notifikasyon. Lè yo notifye w, lè yon moun mande w zanmi. Se yon platfòm menm jan avèk Facebook li ye. Diferans ki genyen, se ke li menm li peye w, Facebook menm li pa peye w. Li separe 10 pousan ak kòb l ap antre chak jou avèk tout moun ki afilye yo. Men tablo notifikasyon an, sa se moun ki fè kòmantè sou pòs ke ou menm ou fè. Konprann? Sa se moun ki fè kòmantè sou pòs ou fè, moun ki, konprann, fè kòmantè. Sa w fè, ou gen dwa ou klike sou yo, ouvri yo, eksetera. Kòm m pa bezwen kòmantè sou yo, m ap klike sou ti kay la. Ok. Klike sou ti kay la pou m retounen. Ok. Ok, nou retounen nan back office la. Nou retounen nan back office la. Mentnan, kisa ke m pral montre nou la? M pral montre nou kote pou kapab download app la. Wè la? Lè w desann, premyeman ou klike sou ti kay la, ou desann. Epi, ou klike sou click here. Lè w klike la, l ap mache epi l ap voye w la. Lè l voye w la, ou desann, ou desann. Ou fè sa yo monte, epi ou ale, ou klike sou I agree. Se lè w fin aksepte, lè sa, l ap ba w sa pou telechaje. Kounye a la w ap klike sou sa, se sak aplikasyon Maxus sa. Klike sou li, epi l ap ba ou kote pou ou di ok, pou telechaje l. Lè w fin telechaje l, ou kapab enstale l. Ok. Lè w fin klike sou li, ou tann li. Tann li, al pran ti tan. Ok, donk ou fin klike, ou fin download li, apre sa ou pral enstale l. Answit, lòske w ap gen pou kapab fè, kijan w fè pwen yo nan Maxus? Ou desann la, kòm m te di nou nan kòmansman, w ap klike sou ti kay la pou kapab retounen sou Home. W ap klike sou ti tonton sa a, lè w ap chèche zanmi, w ap mande moun zanmi. W ap klike la lè w ap ekri yon moun yon mesaj, w ap klike la pou ka wè notifikasyon yo. Donk se sa ke w ap fè. E la, se la ki gen mass menu an, kote ke ou pral dekonekte, lè w bezwen dekonekte, eksetera. Donk m ap retounen sou li, men ann avanse. Kijan w ap fè pwen yo? Ou rive la, ou klike dwèt ou nan espas sa la. Ou klike dwèt ou nan espas sa la, epi ou tape yon bagay. Konprann? Tankou mwen di bonsoir tout le monde. Ok. Epi m ale la, mwen klike sou post. Mwen klike sou post update. Klike sou post update la, non plis li prale nan pwofil mwen. Epi l ap poste pa anba isit. Wè. Bonsoir tout le monde. M gentan fè pwen pou li. M gen dwa klike sou like. Konprann? M chwazi flè. M gentan fè pwen pou sa ke m ba. Ok. M ka klike la tou pou m al mete yon videyo oubyen yon foto, etc. M ka klike la. Lè m klike la, m klike sou li. L ap voye m sou telefòn nan. Voye m sou telefòn nan, m al nan galeri. Epi mwen pran yon foto. M pran yon videyo, m pran yon videyo. Bon, m ap pran videyo sa. M fin tcheke l epi m fè ok. M fè ok, wè, men videyo a, li gen 3.3 megabay. Videyo ap download pou kont li. E ou pa bezwen mete anyen ladan. Bon, nou pa bezwen ekri anyen. L ap parèt anba a, nòmalman, lòske li fin upload. Ok, men videyo a fin upload, si ou vle. Ou gen dwa pase videyo, nòmalman. Men videyo a la, ou ka pase l, ou ka mete yon like anba l. Konprann? Sa ke w vle. Konprann? N ap pase videyo a pou wè. Videyo upload. Bon, pandan l ap pran ti tan, nou menm n ap avanse. N ap avanse. Pa isit, lè w desann la. Crowd one, now we are getting the money for crowd one. So the participants come and take money with crowd one. Go Bolivar. Walala. Wasala. This is crowd. M ap di code one kounye a. Sa se valè manm ki nan biznis lan. 9261, sa e valè moun ki gentan antre nan Maxus. My friend nan, sa se valè moun ki gentan zanmi m, m gen 55 zanmi. Èske nou konprann? Donk se sa. Se sa. N a eskize m si n tande yon ti bri. N ap fè videyo a, ou konn gen timoun. Epi ou gen pitit, se konsa. Konprann? Donk, n ap avanse. Tout pwen sa yo m fè a, il fo ke mwen kapab klike sou ti kay la pou, lè w klike sou ti kay la, se kòmsi ou refresh. Se yon sinonim de refresh. Se kòmsi paj la ou refresh. Lè sa, si w te fè nouvo pwen, nouvo pwen yo ap tou parèt. Èske w konprann? Nouvo pwen yo ap tou parèt. Nou ka remake videyo a long. Donk, se pou m te kapab pran san m, pou m te ka esplike nou yon pakèt pati. Nou wè, li te 32, men kounye a l 39. Sa vle di, sa m fè yo, m gentan fè 7 pwen anplis. Ok? Donk, men ki kote pou ale pou kapab wè w kalifye. Wè, m fè 39, yo te mande m 15. Wè, li wè w kalifye. Men depi w poko kalifye, w ap wè l make, ou bezwen 15 pwen pou kapab kalifye. Donk, nou pral gade kijan ekip nou ye. Lè w gen moun ki antre anba w, kijan ekip ou ye. Moun ki peye yo, ki kote pou al dèyè yo, e moun ki pa peye yo, tout moun antou, pou wè ki kote yo ye. Nou pral nan 3 ti ba sa ki gen pil meni yo ladan. Se la pou kapab dekonekte, konprann? Lè w ap chanje modpas, se nan My Account pou ale, konprann? Lè w klike sou My Account la, w ap wè, w ap edite pwofil ou, w ap chanje modpas ou, konprann? W ap gade resi, w ap gade komisyon, kijan w peye komisyon, eksetera. Konprann? W ap gade moun ki parene w la, sponsor enfòmasyon, eksetera. Donk, w ap monte. Donk, nou prale nan sa k enterese nou an, ki se komisyon. Pwen activity a li menm, la. Sa se pwen ke w fè. Lè w fè yon pòs, konprann? Lè w fè yon pòs, m klike sou li. Lè w fè yon pòs, lè w fè yon pwen, lè w fè de pwen, lè w fè senk pwen, tankou pòs m sot fè talè a, m fè yon pwen. Pou videyo m mete a, m fè senk pwen, wè. Pwen for new video, wè. Senk pwen. Pòs ke m fè a, mwen reyaji, m met like, li ban m yon pwen, eksetera. Donk, lòske w bay like yo, oubyen ou fè yon ti kòmantè, se anba yon pòs yon moun, se 1 pwen ke l bay. Men pou yon videyo ki sot deyò, yon imaj ki sot deyò ou antre, ou poste, e se 5 pwen. Ok, n ap retounen la a pou nou kapab montre w sa ke n vle montre w la. Men ni, lè w gade nan Team Network la, Team Network, w ap klike sou li, konprann, men ni. Live Team Network. Live Team Network la, li menm se moun ki peye y ap afiche. Men e pa tout moun o total. M pral montre w, se la w ap wè tout moun ki ke w genyen anba w, jenerasyon yo. Donk, se nan Prelenge Team Network. Nan Prelenge Team Network la, wè, men ni. Wè, ou genyen an tou 95 moun, wè. Gen 95 moun. Sa vle di yon ekip k ap mache byen. Donk, premye level la, level 1 an, dwe gen 4 moun. Se 4 moun pou l genyen. Dezyèm nan, dwe gen 4 miltipliye pa 4 ki bay 16. Aktyèlman la, li 13. En twazyèm nan, dwe gen 16 miltipliye pa 4. Epi, k ap bay yon valè. Epi, valè l ap bay la miltipliye pa 4, k ap bay level 4 la. Epi sa level 4 la bay la miltipliye pa 4, k ap bay level 5 lan. Sa level 5 lan bay la miltipliye pa 4, k ap bay level 6 la. Ensi de swit, ensi de swit. Chak liy miltipliye pa 4. Donk, se konsa ke level yo ye. Ou wè, li gen nenpòt 24 level. Li gen nenpòt 24 level, donk m pa konn nan kisa ou menm w ap rive. Ok, donk se konsa team yo prezante, wè. Se kon ekip la sa, konprann, tout 95 moun yo. Men, e pa tout ki peye. M pral montre w kote w ka jwenn moun ki peye yo. Ok, w ap desann la. Epi w ap fè back. W ap klike sou back, w ap fè back. Ok, ou fè back, ou pral retounen la ankò pou nou kapab wè ki moun ki peye yo. Ou klike nan Team Network ankò. Lè nou rive nan Team Network, kounye a ou pran Live Team Network, Live Team Network. Lè ou pran Live Team Network, se lè sa ou pral wè moun ki peye sèlman. Ok, nou la, nou gade, nou wè. Tout moun nou te wè yo, nou pa wè yo. Nou wè 52 moun. Sa se 52 moun ki peye nan 95 la. Ok? Donk, li vin redwi 52 moun ki peye. Rès yo, yo poko upgrade. Ok? Rès yo poko upgrade. Gen moun k ap di, Maxus, lè w ap upgrade, mezanmi, m ap ban nou sa kòm konsèy, gen 52 moun ki upgrade, ou wè l la. Konprann? Maxus, lè w ap upgrade, lè w upgrade, se chak mwa w ap fè l. Ok? Maxus pa gen package. Maxus genyen plan. Ou pran plan 10 dola, ki se plan bwonz, ou pran plan 30 dola, ki se plan silver oubyen ajan, ou pran plan gold, ki se plan or la. Se pou 50 dola. Donk, se chak mwa w ap bay li. Donk, lòske w kouri al pran gold, donk, se fò w ka gen, fò w ka travay tou, lòske mwa a vini pou konpayi a ka ba w kòb li peye w, ou fò w ka met moun, epi pou kapab toujou gen 50 dola sa pou peye, epi ou menm pou kapab fè kòb pa w chak mwa tou. Ok? Donk, se konsa ke l ye, se pa yon bagay w ap bay yon fwa epi w fini, se yon bagay w ap bay chak mwa, paske Maxus li menm, l ap peye w chak mwa. Konprann? L ap peye w chak semèn, l ap peye w chak mwa. Se konsa ke konpayi a ye. Ok, m panse ke mwen te fè yon bon bagay, yon bon ti rale pou nou. M panse ke m te fè yon bon ti rale pou nou. M ap klike sou Home nan. M ap klike sou Home pou m ka retounen. M panse ke m te fè yon bon ti rale pou nou. Nan Maxus la la. E m kwè ke n ap gade videyo a byen, kote ke pati ke n pa t konprann, pou nou kapab konprann yo pi byen, epi pou n kapab bay. Gon lòt pati m te bliye, m ap montre nou l. Pase meni an konplèks. Dènye pati ke m te bliye. Pase m ap toujou kapab montre nou pati yo. Se pati gwoup la. Ok? Pati gwoup, gwoup. Gwoup la se lè w ap klik, se lè w ap kreye yon gwoup sou Maxos. Wè, Maxos gen kreyasyon gwoup ladan l tou. Lè w klike sou li, l ap montre w tout gwoup ki gentan kreye yo. Ok, w ap wè tout gwoup. Gen 42 gwoup antou moun kreye sou Maxos. Gen Family Fete, genyen, yo di w jwenn gwoup, al jwenn gwoup sa, Maxos International, etc. Sa se yon moun ki nan Maxos ki fè gwoup sa. Money Online, sa se yon moun ki nan lòt konpayi, etc. Ki fè gwoup sa. Donk, gwoup sa yo, se gwoup ke moun kreye, Foresight, Smart, sa se gwoup ke moun kreye pou ka fè pib sou Maxos. Pa bliye Maxos se yon gwo, se yon social media ke l ye, se yon konpayi k ap grandi rapid vit la, e konpayi sa ap met anpil kòb nan pòch ou. Degaje w, si ou menm ou potko enskri nan Maxos, enskri epi upgrade. Pran ti pake ke w kapab la, epi rele 4 moun, fè 4 moun sa yo fè kèk menm travay avè w, rele 4 moun ankò, epi antre nan, bat pou wè si w ta gentan nan 10 000 premye moun nan konpayi a. Lèske konpayi a pase a 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon moun, Facebook pa t konn peye w, enben Maxos li menm li pa fè menm erè a, li menm l ap peye w, l ap met kòb nan pòch ou. L ap ba w matching bonus, l ap ba w residual income, residual income la se kòb chak mwa. Matching bonus, 100 pou 100 matching bonus pou moun ki pran gold, se moun, se du jamais vu, paske m pa kwè gon konpayi aktyèlman la ki bay 100 pou 100 matching bonus. Konprann? Donk, Maxos li menm li ba w komisyon epi li separe 10 pou 100 de chak sa l antre avèk tout afilye l yo ki peye, ki ede, k ap ede travay la avanse. Donk, se te zanmi nou, frè nou, Robert Adrien. Nou te vin prezante w Maxos. Nou fè yon bon rale sou back office Maxos la. M espere ke w ap kapab asimile videyo sa byen. Epi, ou kapab konprann pi plis de Maxos. Si w gen kesyon, w ap toujou ka poze nou l, paske nou toujou la. Nimewo nou se 37 49 93 24, 40 40 47 16. E nou, chanèl la tou, w ap kapab, si w renmen videyo sa, w ap lage yon like anba li. E si w poko abòne, w ap abòne pou nou kapab pote plis videyo pou ou. Se yonn nan fason w ap ka ankouraje. Donk nou di w mèsi ki te aksepte gad videyo sa jiska lafen. E n panse ke ou p ap regrèt, w ap jwenn anpil ti bagay nan videyo sa. Ok, mèsi. Se te zanmi nou Robert Adrien.